Èske w te konnen poukisa tout Ayisyen konsome soup joumou chak premye janvye? Ebyen, rete nan videyo sa, nou pral esplike w poukisa chak Ayisyen atravè lemond prepare soup joumou nan dat sa pou yo konsome an fanmi. Ebyen, avan n ale pi lwen, n ap salye w. Bonjou, bonswa, medam e mesye, depandamman nan lè ke w pral gade videyo sa. Se Danlove Cooking and More ki antre lakay ou. Jodi a, nou deside prezante w yon ti kout eksplikasyon poukisa tout Ayisyen bwè soup joumou chak premye janvye. Kisa ki soup joumou an e ak kisa yo prepare soup joumou? Soup joumou, medam e mesye, se yon repa tradisyonèl ki soti nan kwizin ayisyèn e ke yo rele tou soup jouwoumon. Avèk kisa yo prepare soup jouwoumon? Yo prepare soup joumou avèk prensipal engredyen joumou osinon jouwoumon, kawòt, seleri, navè, pèsi, vyann bèf, pòmdetè, lay, ak divès kalite lòt fèy awomatize tou. Depandamman de fanmi an, ou kapab ajoute makawoni oswa vèmisèl, chak fanmi gen pwòp ti sekrè pa yo. Chak kilè nou bwè soup joumou? Nou bwè, pou Ayisyen, chak premye janvye. Premye janvye reprezante jou endepandans komemorasyon Ayiti, ke esklav yo te rachte nan men Fransè yo an 1803, an 1804, yo fete l ofisyèlman, kote ke Jean-Jacques Dessalines ak Toussaint Louverture, se yo ki te ewo endepandans la. Kesyon n ap poze, poukisa se soup joumou pou fete fèt endepandans la? Soup joumou se senbòl ki pi fò ki reprezante endepandans pèp ayisyen an, ke nou bwè soup joumou chak premye janvye, nan komemorasyon endepandans la. Soup joumou, yo rele l tou soup endepandans. Nou bwè soup joumou pou fè nou sonje istwa nou. Nan plat sa a ak tout istwa ekstraòdinè ke nou genyen antanke pèp ayisyen. Soup joumou yo fete l pou fèt endepandans lan, nan rezon ke nan tan esklav yo sou zile a, yo te konn kiltive joumou, men soup, an patikilyèman soup joumou, yo te rezève l sèlman pou mèt esklav yo. Li te entèdi pou esklav yo te goute l pandan ke yo t ap kiltive joumou. E yo pa t gen dwa goute l paske li te reprezante senbòl richès ak pwisans pou fèb yo. Soup joumou te demokratize li premye janvye an 1804, jou endepandans ayisyen. Kote ke vrèman nan dat sa a, Madam Jean-Jacques Dessalines ak premyè enperatris Ayiti an te otorize konsomasyon soup joumou bay tout pèp ayisyen an. Tout moun depi rive pi pòv ak pi rich, depi nan moun ki te pi fèb e moun ki te fèt lib yo, rive nan moun ki te fèt esklav, ki te fenk libere nan chenn yo, yo te gen dwa konsome soup joumou. Vle montre lemond e sitou Lafrans ak tout opresè esklav yo, ke te vle montre yo ke Ayiti lib e endepandan depi nan dat sa. Depi lè sa, soup joumou ofisyèlman otorize. E depi dat sa, tradisyon an toujou kontinye, tout fanmi toujou reyini, mete tèt ansanm pou yo bwè soup joumou nan dat sa. Donk vwala, se te tout sa nou te pote pou ou nan videyo sa. N ap mande w abòne ak paj la, pataje, like e kòmante. Bye bye, orevwa pou yon lòt videyo.